renmen met moun nan pwoblèm. Bring the guest out. N ap mande pou guest la soti, li pral kanpe la. L ap kanpe la nan milye sa, epi li pral Non, fè l vin met ajenou la, Landini, pa fè sa. Paske e m pwomèt li ke Fanm a la Gita ap bay repons lan. Fa pa fè m wont, non. M te sipoze gentan pale avè w Chéri, pa fè m sa. Ou konnen. Fanm a la Gita ap bay repons lan aswè a. Talè, pa di m guest mwen ale, non. Non, l pa ale. Padon. Gon bagay ekstraòdinè ki pral fèt, donk tout moun gen telefòn nou, paske fò nou, n ap bezwen pou n fè videyo. N ap bezwen pou n fè videyo. Bagay sa, se, oh, talè, poko, poko, wi. Se du jamais vu. Alèz. Se on bagay k ap fèt premye fwa sou plato sa. Alèz. Emisyon tout moun ap pale de li a. So, nou gon maryaj ki, talè, nou poko ka fè moun nan soti. Nou gon maryaj ki pral fèt la aswè a. N ap mande tout moun pataje live lan, paske gon maryaj ki pral fèt antre fanm a la. Voye moute non, Landini. Sèlman Landini. M ap tou di sa, Landini, paske manman m ap gade show a avèk tout papa m. Mwen menm nou konn modòd mwen. Depi m marye, fò yo pouse bourèt mwen. Alò, kòm kounye a paran m konnen lekòl yo voye m, alò ou vle marye m la aswè a, m ta renmen konnen èske w prè pou marenn? Paske, non, fò w ka tou pran responsablite yo, paske m pa konnen. Si m marye, m marye nèt wi Landini, pa konn gen fo marye non. Non, ok, ok, ok. So, nou gen Gershon Chariot ki la, so m pa konnen si l ap vle pou li ka fè nòs maryaj la pou nou. Epi nou ap gen, nou gen Ivens la, li fè, li gon album e mizik ki pral soti pou maryaj. L ap pèfòme pou maryaj la, amen. Men, Landini, gon bagay fò w konnen. Premyèman, ou wè ou pa bon timoun non. Ou wè m pral pot manman w plent pou ou. Ou konn sa m pral pot manman w plent pou ou? Paske ou pa bon timoun. Ban m di nou. Fò ta mande m kòman m vle mesye a. Non, m konnen, m konnen, m konnen w twòp. Èske lè w gade ou wè gon bagay Landini? Non, gen bagay. Woy, ah, Landini, pa fè m sa. Chita, chita, w ap bezwen chita pou relax ou. Èske w santi m antre de bòn men Landini kòmsi bourèt la pouse? Sa enpòtan pou mwen Landini. Sa, bon, talè pou pati bourèt la. E fò m di w byen, moun yo gen dwa panse se ri m ap ri. Oh, trè serye. Bon, ok, li serye. Non, m trè serye, se yonn nan bagay kòmsi mwen mete anpil, kòm moun yo se yon emisyon an eksklizif. Sa vle di pouse bourèt la enpòtan pou ou. Zanmi m pa m, Landini. Si pa gen pouse bourèt ou pa ladan. Landini, écoute-moi. Écoute-moi. Oh, talè, si bourèt la mal pouse tou, ou pa ladan. Woy. Ok, pale. Dini ban m di w. Sa nou gen lan eksklizif, sa vle di se yon bagay ki petèt, m toujou di l sou paj mwen. Sa poko fèt nan lòt show, non? Men, li poko fèt nan lòt show. Se la l pral fèt. Landini, se yon bagay ki primòdyal nan yon sans ki ekstraòdinè. Pouse bourèt la. Wi, Landini. Non, ah, men moun ap ri. Men poukisa pouse bourèt la enpòtan konsa pou ou? Paske nòmalman, men kòman, men kòman. Paske, ban m di w Landini, ann klè sou sa. E petèt, sa se yon lòt verite ke moun toujou poze m kesyon an, but m pa vrèman pale de bagay sa oubyen m pa vrèman kòmsi bay yon wi oubyen yon non. Mwen m se yon moun Landini ki leve, ki jwenn yon paran ki fè yon edikasyon seksyèl pou mwen ki ekstraòdinè, ke m pwofite salye manman m, Madam Yolène Despoints Joseph, ki, ebyen, fè m konprann tèt mwen antanke jèn fi, e ki fè m konprann kò m tou antanke jèn fi, e ou menm tou w ap grandi, ou konprann tèt ou tou. E m chwazi Landini. Landini, wè m prèske kriye wi. Pa ri a. M chwazi Landini, men nan yon vi dabstinans ekstraòdinè. Sa vle di ou renmen pouse bourèt konsa men ou poko menm pouse bourèt. Talè, pa, Oh, w ap rive la. Ok. Se, Landini pa. Non, pale, paske moun yo bezwen konnen, paske ou pale de pouse bourèt anpil. Mwen mennen yon vi dabstinans ultra sere, Landini. Depi lè w te soti nan vant manman w. Depi lè m sot nan vant manman m, jiska sèt prezant minit. Men den sa w konn de pouse bourèt? Sa w ap di m la, Landini? Gade yon bote k kanpe devan w. Si pouse bourèt pa t bon, Landini, m t ap la? Ou t ap la? Ey, gade w ye, Landini. Enben, kounye a la, enben, sa vle di ke, enben, fò m mete w chita pou m met bagay, pou m met bagay nan kran ou. Yeah. Gade, se youn nan, m panse ke se sa ki fè bote lavi, menn. Pouse bourèt. M p ap ba w manti. Pouse bourèt, pouse bourèt. Talè, poko vini non. Moun sou live yo, moun sou live yo di pou live la rive a, you know, 1K. Tande, avan ke sipriz lan vini. So sa vle di, pataje live lan pou sipriz lan ka soti. Se yon bagay ki trè enpòtan. M pa kòmsi wè tèt mwen ki pral marye vrèman avèk kenn jèn gason, e kenn moun, e ke sipriz la tou, li ka tou marye tou. Ay wa m konnen. Epi ki kòmsi on jan pa mete anfaz sou pati sa nan vi a. Paske mwen menm, Landini, ou konn lè w tande on tigrès. Sa se feminen de tig la li ye wi, tigrès. Yeah. Ki gen 25 an sou tèt li ki pa manje, Landini. Wow. Atansyon. Sa vle di danje. Danje nan kan mesye a, Landini. Danje nan tout fòm, mwen m tou reziye m tou pou m fè 10 pitit. M toujou di sa. 10 pitit, ok. Mentnan, e sa k fè m bezwen, m bezwen yon jèn gason ki nòmal. Oh Jerry, si w di ekip foutbòl pa gen anyen. Oh, men fò m di tou. 10 lan, 10 lan, lè m di w 10 lan, avèk anpil, ou konprann, anpil, anpil baliz, wi, li ka 30 menm, wi. Men sa moun yo pa konnen tou, m panse gen jalouzi k pral fèt la, paske Tcholo nan sal lan aswè a. Donk, ka gen goumen, ka gen goumen aswè a tou. Pral gen zen, pral gen zen. Non, non, bagay yo pral mele, bagay yo pral mele. Bon, ok, so mezanmi, nou rive a sa ke nou t ap mande a, m panse ke sipriz lan kapab soti pou l vin fè sa l te di m ke l pral fè a. E, mezanmi, n ap tann. Solèy la. Sipriz! Aranje w wi gason m. Gen chans ou pa jwenn de fwa. Alèz. Rèv mwen chante nuaj mwen. Mwen bougonnen nan Mwen vle rankontre ansanm avèk rèv mwen. Mwen vle danse ansanm avèk rèv mwen. Mwen vle souri ansanm avèk rèv mwen. Mwen vle danse, mwen vle jwe gita ansanm avèk rèv mwen. Fanm se sewòm lavi, se lajwa ki bay tout gason lavi. Fanm se yon telefòn ki fwajil sou tout fòm. Vokabilè fanm s on mo sakre, li fè mirak san priyè. Fanm se sèl flè natirèl, tout kote l pase l inivèsèl. Se sèl moniman ki pa janm vyeyi. Jezi! Teknoloji l toujou bay bouji lavi. Fanm pa kreye pou pran souflèt ak desepsyon. Tout gason ki gen fanm alagita se yon benediksyon. Paske fanm se sèl verite. Te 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 quiero, I love I love you. De je w te mèt pete, li fò li lanmou san dikte. Atansyon, jalouzi lanmou gen 99 degre malè. Kontwole degre lanmou pou w pa pran nan doulè. Paske fanm se pyebwa fidèl ki toujou sensè. Li se sèl solisyon lanmou ki geri kansè soufrans. Kopye paj lang ou nan paj lang ni. Pou di fanm se yon prensès, imajinasyon n toujou fò lanmen karès. Toujou prè pou fè sakrifis pou fanm. Silans non! Pou lemond ka vin pi dyanm. Paske gason se yon zetwal. Vant fanm ba l fòm. Jezi! Kòt tete fanm se yon sewòm. Li ba w nanm li fè w vin dyanm. Ba li souri kè w pou lavi. Grenadye alaso. Sa ki mouri zafè a o! Sa k pa byen ranje kò yo. Alèz! Lanmou aktyèl se yon US nèg ap kriye anmwe zizòs pou yo sa jwenn US. Kè fanm se yon siklòn depi l brize li fè pouse kòn. Renmen ak konviksyon pou demen pa gen diskisyon. Simityè pa janm gen amitye, lanmò toujou san pitye. Kè nèg ap bat tankou tchaka, nèg vin pi tyèk, y ap kalkile fanm, nèg vin san nanm. Cheri, ban m di w, ban m fè w kanpe w la, ban m konklizyon an. Konklizyon. Lanmou s on kado ki soti nan syèl, fò w aprann apresye tout sa ki bèl. Wi cheri. Lanmou se reyon lavi, li fè w konprann tout sa ki bon. Je t'aime. Nou p ap janm sispann di Bondye bon pou lanmou li gen pou nou. Lanmou se fèbwa lanati k ap jwe mizik nan gran prentan. Lanmou se vag lanmè k ap bay kò feeling karès. Aprann renmen san sès pou lanmou ka gen tandrès. Paske adrès lanmou se bèl karès. Lavi menm se yon nòs damou. Je t'aime. Lanmou se yon triyang ki mache ak afeksyon, Alèz. konfyans, Yes. fidelite. Fanm a la gita, je t'aime. Kote bourèt la, hein? Fanm a la gita, je t'aime. Kot manch bourèt la menm? Pase. Jodi a, m vle livre kè m ansanm avè w. Mwen vle tranble lespri m ansanm avè w. Mwen vle fè kolizyon lanmou m ansanm avèk lanmou w. Mwen vle batize lanmou m ansanm avèk lanmou w. Jezi! Ou s on fanm mwen renmen anpil. Jodi a, ou se fanm m ap chache nan rèv mwen. Jodi a m kwè mirak la rankontre lespri m batize. Alèz. Lage kò atè a non men. Misye kanpe toujou wi la. Cheri m vle ba w, m vle ba w, m vle ba ou bag kè mwen. Ki se pi gwo kado mwen genyen. Wow. Kote bag li a vre? Kot bag la? Kot bag la? Jodi a m pote bag kè m pou ou, m pa pote bag. Enben m pral ka manje kè. Sa misye ap ban m la? Men m prete w sa cheri, men m prete w sa. Reban mwen l ankò. Men koze. Sèlman Landini, ou marye m aswè a Landini. Bon, ok. Men m prete w bag la, foure l nan dwèt mwen. Men ou gen bourèt la. Oh. Se jan m ap gad la. Prete m yon linèt souple. Solo pran linèt mwen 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 silvouplè lòt bò a la. Linèt mwen lòt bò a. Pran linèt la pou m zoume byen paske m pa wè. Pou m kapab zoume. Alèz. Wi linèt mwen an kote l. Wi se li menm. Fò m kapab wè fò kanpe w byen wi avanse w. Men zou m pa konprann m santi w frekan. Men fanm la ki ta ba w bag la so sa. Non l gen bag aswè a la fò l degaje l. Landini Baz Banm banm fon koulè ankò. Epa misye ap ba. Hey, Dini, Dini. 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 M ap mouri, Dini. Je! Landini papa! Antouka mesye Fritz madam Fritz! E mwen vle mwen vle di yon mo espesyal. Talè mesye fon desann mizik la pou m tande mo espesyal la. E mwen vle di yon mo espesyal. Jodi a, m rankontre ansanm avèk fanm mwen renmen anpil la. E youn nan bagay espesyal li fè, kote m pote bag kè m ba li, li menm li ban m bag pa l la. Sa vle di maryaj la gentan fèt nan lespri nou ansanm. Amèn. E m ta renmen nou bat yon gwo aplodisman pou sa, paske gon benediksyon. M pa ka ba w dwèt sa kounya, pase gen de sa m wè nan sak la m gen dwa pa jwenn nan sak la vre Landini. M poko ka bay. Men m ba w ti sa kanmenm. Men pran sa wi talè, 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 poko, poko. M pa vle, m pa vle pran chay responsab sa. Silvouplè, al fè l nan lòt show. Remèt li bag la silvouplè. Tanpri, tanpri, tanpri. Landini, pou m rive devan Kanaran ou pa kite m antre. Tanpri cheri, non cheri. Pa gen pwoblèm. Gon lòt emisyon. M panse se yon baz ou te ye, bon m bay vag. Landini touye m Jolo. Pa gen pwoblèm. M rive, e, mouvman Moyiz w ap fè m la wi. Jan m wè la, pastè nou panse n te gen an, pastè a pa prè pou l fè maryaj lan, so. Ou mèt remèt bag la. Reziyen w. Devan Kanaran nou rive la wi. Pa kriye, pa kriye, w ap fè l nan yon lòt show. Men e pa show sa. Of course! Non, m pa konn danse. M pa konn danse. M pa konn danse, cheri. Ah. Fè m vin kraze do pye nèg la la pou granmesi. M pa konn danse. E anvan mwen ale, m felisite tout medam yo ki la. E pou m ale, m ap di nou sa. May nèg lakay fè lavi tout fanm lakay tounen bèt volay. Gade tokay. Gen respè pou fanm lakay ak move jan san lajan, paske pa gen lanmou san lajan. Fanm se konstitisyon lavi nou. Ou tande sa k di la? Li kreye libète nan nanm nou, li fè nou dyanm, egalite nan lespri n pou n pa fè krim, fratènite nan kè n pou n pa fè kè. Gade kalamite fanm lakay. Nou tounen malfini, nou vle fè lanmou tout fanm fini. Ou tou sanble ak krebete. Ou pèdi tout dinite w, w ap pase fanm anba pye. Poko gon san lafwa. Nesesite yon fanm se yon devwa. Grangou nan vant pa dous, fanm dous tankou siwo myèl. Fanm se yon limyè ki p ap janm fini nan sèvo. Tout gason ki konn sa fanm ye pou yo, ann bat yon gwo bravo, ann bat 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 bravo. Nan kite mesye yo bat bravo. Mezanmi. Paske fanm. Bat bravo. Paske fanm se yon medikaman. Yes. Li bon pou tèt, dan, zòrèy fè mal, lestoma fè mal, senti fè mal. Wow. Ou bon pou senti fè mal, baby. Mèsi cheri. I love you. I love you. Je t'aime. Wouh, mezanmi, Landini, Landini, ou fè m menm jan a Moyiz. Pou m rive devan Kanaran, Landini di m p ap ka antre anndan Kanaran, mezanmi. Ay, ay, ay. Mezanmi, m panse ke. M panse ke.